Bonjou, bonswa tout abone Union Promo yo, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral fè yon ti pale nou de yon news kap domine etchemay la nan moman la. Se yon news konsènan Fantom avèk Haitian Fresh. Fantom avèk Haitian Fresh ki nan yon gwo bif nan moman la. Ann pran yon ti poz letan pou nou moutre w kòman pou w abone ak chanèl lan epi nap tounen tout swit aprè poz lan pou plis detay konsènan bif sa. Jan m sot di nou li nan kòmansman videyo a, Haitian Fresh avèk Fantom nan yon gwo bif nan moman an la. E rezon ki fè bif sa a leve se pandan Haitian Fresh t ap fè yon live sou paj Facebook li an, li te manke Fantom respè nan live li an. E ta sanble sa pa fè Fantom plezi menm. Depi maten l ap plede poste anpil bagay konsènan Haitian Fresh. Ann pran bagay yo 1, 2, youn apre lòt. Ann al gade videyo kote Haitian Fresh t ap pale de Fantom nan epi tout swit apre nou pral wè reyaksyon Fantom yo. Pa sou bif, nou pa sou anyen, e mizik sèlman, sou mizik nou ye. Ou konprann? Sou mizik nou ye. Mizik nou fè avè Florence lan, e mizik ki just fèt. E pa mizik nou te prepare pou n al fè, men sesi, men sela. Nou pa t prepare bagay sa. Nou just ann fè yon mizik, y al nan studio, yo fè yon mizik. Yo pa t ap panse de pa Blandine avèk fucking Fantom, epi Florence avèk Blaze One, epi n ap tann, n ap bay. E pa bagay konsa, e mizik t ap fèt, tout moun ap fè mizik. Bon, jan nou sot wè l nan ti bout videyo a, m panse anpil nan nou kapab gentan gen yon ide omwen kijan bif la ye nan moman an. Bon, kounye a, ann al gade reyaksyon Fantom yo ansanm avè m pou nou kapab konnen plis bagay konsènan bif la. Bon, jan nou sot wè l lan la, m panse kounye a nou tout gen yon ide de bif lan. Nou konnen kijan sa ye, kijan sa ap pase nan moman la. E Fantom pwomèt fanatik li yo l ap poste yon videyo de Haitian Fresh jodi an la. N ap enfòme w de tout sa k tonbe konsènan bif sa. Depi videyo a soti, se yon bagay enteresan, n ap fè yon videyo pou nou kapab pale w de li. Pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a pou di daprè ou menm kiyès ki gen rezon nan bif la. Èske w panse Haitian Fresh antò oubyen Fantom pa t sipoze rive jis la? Kòmante pou n di kisa nou panse. Men daprè mwen menm, Haitian Fresh pa t sipoze pale de Fantom konsa paske nèg yo pa t gen pyès pwoblèm avan. Li pa t sipoze nan pale de Fantom konsa. Petèt si yo te gen yon pwoblèm deja, ok, men yo pa t gen pyès pwoblèm, m panse Haitian Fresh pa t sipoze pale de Fantom konsa nan live lan. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen, pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, kòmante, pataje l avèk zanmi w, fanmi w pou yo kapab abone ak chanèl lan epi pou yo kapab jwenn plis enfòmasyon konsènan bif sa. Tchaw, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.